Kredi Woz pou Fanm Lakay koumanse ak fanm nan mwa jiyè nan Plato Santral, nan yon gwo rasanbleman ki te fèt nan vil Hinche. Plizyè milye fanm ak gason te vin patisipe ak Premye Minis nou an, Son Ekselans Laurent Salvador Lamothe, Minis Fanm nan, Madam Yanick Mézil, Minis Peyizanri an, Madam Mimose Félix, ak plizyè palemantè. Kredi Woz pou Fanm Lakay se yon pwogram gouvènman an mete sou pye pou prete fanm k ap fè biznis yon ti lajan ak yon ti kras enterè. Se sa ki pral bay fanm sa yo endepandans, dinyite, e se sa ki pral pèmèt yo soti nan gwo mizè tèt chaje y ap viv jounen jodi a. Nan bèl seremoni sa a, plizyè otorite te pran lapawòl. Minis Fanm nan, Madam Yanick Mézil, te eksplike kouman pwogram sa a te fè koumanse. Prensipal revandikasyon yo te genyen, se te pou yo jwenn mwayen pou yo travay, pou yo ka rive jwenn liberasyon ekonomik yo. Fanm yo te pale e yo te mande pou Leta ba yo bon jan fòmasyon ak kredi pou yo ka kreye pwòp biznis ak antrepriz yo, pou yo ka vin granmoun tèt yo. Nou te tande yo. Nou pran plis pase 3 mwa pou nou te travay, pou nou te ka pote repons ak revandikasyon fanm yo. Gouvènman Martelly-Lamothe la pa konn bay manti. Lè nou di n ap fè, n al travay pou nou bay bon rezilta. Palemantè Plato Santral yo vin di pèp Hinche kouman yo kontan kokennchenn pwogram sa a. Yo asire Premye Minis Lamothe ke y ap kanpe avèk li nan batay ke l ap mennen ak Prezidan Martelly pou kapab amelyore lavi fanm yo. Premye Minis, kite m di w, nou wè volonte w pou travay, nou wè w vle ateri. Men n ap mande w, pran nòt ak minis k ap travay yo. Moun k ap travay yo, pa kite akaparè pale mal de yo. Nou menm fanm nan Plato Santral, pwojè sa a se yon pwojè ki pou fè nou fè lonè nou, kontinye fè lonè nou. Se yon pwojè ki pou fè nou kontinye kenbe flanbo dinyite nou an. Nou konnen granmoun gen yon pwovèb ki di, achte remèt, prete peye, se sa ki fè zanmi dire. Se pa yon lajan yo vin ba nou pou fè gagòt. Se yon lajan, se yon pwojè pilòt. Nou menm nou pral pran l pou n travay li, pou n tòde l, pou n fè l bay dlo, pou plis fanm ka lòt jwenn nan, kapab jwenn nan lòt faz la. Mwen m felisite w pou jan w demare a. Menm vitès ak prezidan an, menm vitès avè m tou. M ap mande w, jwenn avèk minis finans lan, minis planifikasyon an, avèk palmantè yo ki gen volonte sa a deja pou al jwenn pèp la, pou nou ogmante anvlòp ki alwe a ministè sa a, pou fanm yo ki pa janm fon goute a, resi fon ti goute. Jodi a m ap mande w, pandan palmantè yo pral veye anwo, y ap veye anba. Ou menm fò w veye anwo, veye anba. Gen moun k ap pral di w pi bon pase jan w bo la a, pou yo wè si a vòlè pouvwa pèp la nan men w. N ap mande w fè efò anplis pou pwojè pilòt sa k demare a, l al nan tout peyi a avan lekòl la ouvè. Lè sa a, w a wè kòman gouvènman sa popilè. Chèf gouvènman an bò kote pa l, Son Ekselans Laurent Salvador Lamothe, te fè tout moun konnen ke ekip li ap travay pou reyalize pwogram Prezidan Martelly yo, ki se goumen kont povete ekstrèm. Se pou sa, Leta ayisyen kreye deja plizyè pwogram sosyal. Kredi Woz pou Fanm Lakay se dezyèm pwogram ke gouvènman Martelly-Lamothe la mete sou pye pou fanm lakay. Fòk tout moun jwenn, fòk fanm riral yo jwenn, e gouvènman Martelly-Lamothe la vin avèk yon deviz, e deviz la se ke pwomès se dèt. Nou ap lite kont povrete nan peyi a, sa yo rele povrete ekstrèm nan. E nou, selon etid ke nou fè, selon analiz ke nou fè, Plato a se youn nan depatman kote ki gen plis mizè, kote ke moun ap soufri, kote ke moun ap viv nan move kondisyon. Ebyen, sa fè katriyèm pwojè ke n ap lanse dan enterè pèp ayisyen an. Sa fè dezyèm pwojè ke nou lanse espesifikman pou fanm k ap viv nan move kondisyon e fanm ki bezwen sòti nan mizè, nan grangou, ki bezwen bay timoun yo manje. Premye pwojè a, se yon pwojè ki jiskaprezan l gen 200 manman ladan l ke nou derape nan Site Solèy. Pwojè a rele Ti Manman Cheri. E pwojè sa a, l ap vin nan Plato a tou. Li pral nan tou lè 10 depatman yo. E nan pwojè sa a, gen 100 000 manman. 100 000 manman k ap viv nan move kondisyon, k ap jwenn nan pwogram Ti Manman Cheri sa a, ki nan debi chak mwa ap jwenn yon ti tchotcho pou yo kapab achte ti manje, pou yo kapab ede timoun yo, pou yo kapab jwenn yon meyè kondisyon de vi. Kredi Woz pou Fanm Lakay makonnen ak enstitisyon ki ap bay kredi nan peyi a, makonnen ak òganizasyon tout fanm nan peyi Dayiti. Sa pral pèmèt ke fanm peyizàn nan kapab jwenn bon jan kredi pou l fè ti biznis li epi pran souf. Paske yo menm tou, fòk yo jwenn.